Bien-aimés dans le Seigneur, mwen salye nou nan non Bondye vivan. Les membres de Mission Toucher Jésus, les conseillers, mwen salye nou tout. Mwen di Bondye mèsi pou chaken de nou. Ke l kenbe vivan toujou. Ke l kenbe nou ak souf n ap espire. Ke l kenbe ak de men n ap ka balanse. Ke l kenbe de avèk de pye nou ke n ap souke. Gen moun ki pa kapab. Nou di l mèsi pou sa. Jodi a se madi 19 out 2025. Se lemisyon Touche Jezi ki antre lakay ou. Lemisyon Touche Jezi antre lakay ou pou l pote videyo pou ou e pou ka edifye e pou ka aprann. Nan kòmansman lemisyon nou te pale w lemisyon Touche Jezi se yon emisyon ki la pou fòme w avèk de konesans biblik e de zòt bagay nou dwe konnen, de zòt enfòmasyon nou dwe konnen. Nan lemisyon 19 out 2025 la aswè a, se lemisyon ki pral enfòme w sou kòman trafik lari a ye. Pafwa lari a nou wè la li yon ti jan diferan. Pafwa nou frape ladann deja. E nou menm ki poko frape, mwen espere ke videyo sa ap ankouraje w kòman pou travèse lari a. E videyo a pral esplike w kòman pou travèse l. Pafwa ou travèse lari a nan movèz kondisyon. Machin frape w, ou pèdi lavi w, fanmi w pèdi w. E pli devan, e fanmi nan pral peye pou sa ke ki te rive w la, pou machin ki te frape w la. Malgre yo pèdi w, yo pa benesifye anyen, yo pral peye sa ankò pi devan. E nou pa ta vle sa yo rive. E nou menm ke Bondye mete nan nou menm, ki viv esperyans sa nan lari a, k ap kondi, li pouse n te fè videyo sa pou fòme w. Ou menm ki ap kondi, pa di videyo a pa itil ou anyen. Pataje l ba yon lòt zanmi, pataje l ba yon lòt fanmi, ke yo menm yo ka benesifye videyo sa. Li ka itil yo, li ka epanye yo de danje. Pafwa lè machin frape w konsa nan lari a, ou pa janbe anba limyè a. Sa k koz ou vin pran tikè. Menm si mò a mouri li pran tikè. Yo pote tikè a nan mòg la. Lè sa fanmi nan ka vin te frape pa lamò, li an tristès, li bliye koze tikè sa. Aprè 2 ou 3 zan, lisans lan cancel, li pa ka travay, li pa ka kondwi ankò, akoz ou menm ki te mal janbe lari a. Avèk videyo sa, nou pa di ke sa pap rive, men w ap gen yon lòt konprann, w ap gen yon lòt fason lè w ap janbe lari a. Tanpri, ou menm ki se chofè, pataje videyo a ba yon lòt zanmi wè l. E ou menm ki se chofè tou, lè w wè moun ap travèse nan lè sa, keswa w t ap vire adwat, w ap kanpe. Paske w wè ki prensip ki genyen lè moun ap travèse lari a. Pou n epanye danje sa, se pou nou aprann. Emisyon sa, m espere l p ap deranje lespri espirityèl ou. Okontrè, l ap fè w vin pi fò. Paske lè w fòme espirityèlman, ou gen lòt dezòt enfòmasyon, ou vin pi fò, ou vin pi strong. Paske ou ka gen pou ba yon lòt. E sa w ba yon lòt la ka epanye yon malè diran jounen an. Nou di w mèsi ou menm ki pral gade videyo sa. Ou menm ki pral pataje li. Ou menm k ap like li. E mèsi ou menm ki pral abòne avèk chanèl emisyon Touche Jezi. E m p ap manke pa remèsye tout, tout, tout moun k ap mande kote vwa Pastè Henry Claude nan emisyon an. Nou te itilize lèzot videyo pou nou te ka kenbe chanèl la vivan. Nou gen lòt travay n ap fè pou chanèl la. Mèsi ou menm ki t ap mande kote nou. Ke Bondye kenbe nou vivan e nou retounen avèk vwa pou n pataje lè emisyon pase Touche Jezi. Nou di w mèsi. Ou menm ki se konseye, ou menm ki se fanatik, ou menm ki se manm lemisyon Touche Jezi, Bondye p ap manke pa beni w. Aswè a, nou espere ke lemisyon sa a rive lakay ou, li fè efè lakay ou, paske w pral pataje li ba yon lòt zanmi. E n di w mèsi dèske w ap share l ba yon frè e sè. E nou toujou di lemisyon sa yo, moun ki share yo se moun ki gen Jezi, ki ta renmen wè yon bèl bagay pou yon lòt frè ak sè, ki ta renmen wè lè yon frè ak sè pa nan danje, pa renmen wè lè yon frè ak sè ap soufri. Mèsi. Mèsi dèske w pral pataje emisyon an. Nan lè nou gen devan nou an, videyo a p ap twò long. N ap salye des membres l'émission Touche Jésus, les conseillers l'émission Touche Jésus, les fanatiques l'émission Touche Jésus. Nou salye w aswè a nan non Bondye vivan an. Nou salye frè Pierre Louis Antoine. Nou di w mèsi dèske ou se manm sipòtè lemisyon Touche Jezi. Nou salye frè pastè Désiré Karyès. Nou salye w frè m. Bondye p ap manke pa beni w. Ou kòm konseye lemisyon Touche Jezi. Levian Ténor, nou salye w frè m. Mèsi pou konsèy ou pou lemisyon an. Nou salye chak manm lemisyon an, chak moun ki abòne. Midlin Agenor, mèsi dèske w ap pataje emisyon an. Menm si se pa vwa nou, toujou ap koute lemisyon an, nou salye w sè m. Bondye p ap manke pa beni w. Nou salye chak sè, chak frè ke n pa ka fin site non yo, men Bondye konnen yo plis ke nou menm. Pito se Bondye ki sonje w ke se nou menm ki sonje w. Nou di w mèsi dèske w ap pataje lemisyon Touche Jezi. Salye tout manm, tout konseye. Nou pa ka fin site non tout nan ti bout videyo n ap fè la aswè a. Nan lòt videyo nou pral met deyò semèn nan, n ap gen chans pou n salye nou. Nan pou n salye nou tout. Mèsi chak frè sè m. Mèsi dèske jan nou sipòte emisyon an. Nou salye Colin. Colin nou salye w frè m. Mèsi dèske w ap share emisyon an. Teknisyen emisyon an, Wisler Aladen nou salye w. Mèsi dèske w ap konseye nou kòman pou lemisyon an grandi de jou an jou. Bondye p ap manke pa beni w frè m. Ke Bondye kouvri w e pwoteje w. Chak manm, se lè manm konseye ki nan Sen Lwi di Nò, nou salye w. Chak pastè, Pastè Joel Prince nou salye w, Pastè Sayès nou salye w. Oh, Pastè Désiré nou salye w e lòt manm lemisyon ke ou genyen sou lin nan. Nou salye w. Pastè Jean Frankel, nou salye w. Avèk tout lè manb, nou se zafè legliz Bondye, nou salye w kote ou ye, ki pral koute lemisyon sa, ki pral wè kòman ou travèse lari a. Ke se swa ou isi, ke se swa nan lòt peyi ou ye etranje, w ap wè kòman se pou, kòman pou travèse lari a. Ke Bondye pa manke pa beni w. Nou salye chak moun. Mèsi dèske w ap pral share emisyon sa. Mèsi dèske w pral pataje l. Fritz François nou salye w frè m. Mèsi pou konsèy pou lemisyon an. Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi pou chak manm k ap mande kote lemisyon an. Sè Kesna Joseph mwen salye w. Bondye p ap manke pa beni w. Bondye ap touche w. Fè l konfyans sè m. Se sa k konte. E se Bondye sèl ki ka fè sa k gen pou fèt yo. Nou di Bondye mèsi pou chak manm sa yo. Mèsi. Nou pral mete videyo a kòman pou wè pou travèse lari a. Pa kenbe l, tanpri pataje l pou nou. Abòne avèk chanèl la. Nou bezwen de manm, nou bezwen de 1000 abòne. Nou nan wout. Mèsi pou travay ou, mèsi pou sipò ou. Mèsi. Nou salye chak manm Rocher Team lemisyon Touche Jezi. Frè Emmanuel Maestro nou salye ou. Bondye p ap manke pa beni ou, p ap manke pa pwoteje fanmiy ou. Nou salye chak manm yo kote nou ye. Nou salye ou frè sè m. Se lemisyon Touche Jezi ki la aswè a. Enjoy! Kite Bondye kondwi w aswè a, kite l gide w. L ap touche w nan maladi ke w ye a. Se sèl li k ka geri w aswè a. Fè l konfyans. Mwen salye chak manm Lekòl Teyoloji Biblik, dirije pa Doktè Joubert e madam. Balanse men w kote w ye a. Nan Sen Lwi di Nò nou salye la famiy Sirenò, la famiy Antenò nou salye w. Pastè Karisti nou salye w madam. Bondye w pap kite l. Ke Bondye beni nou chak ki pral gade videyo a. Bondye beni nou frè sèm. Sa. trafik. Li pèmèt ou konnen lè ou ka travèse. Sa se yon limyè trafik. Li pèmèt ou konnen lè ou ka travèse. Lè w rive sou limyè trafik la pou travèse lari, peze bouton an epi tann limyè a chanje. Lè w rive sou limyè trafik la pou travèse lari, peze bouton an epi tann limyè a chanje. Epi apre sa, w ap tann ou wè ti bonm nan vin blan. Epi apre sa, w ap tann ou wè ti bonm nan vin blan. Lè limyè sa a blan ak yon pèsonaj k ap mache, sa vle di ou gen dwa travèse. Lè limyè sa a blan ak yon pèsonaj k ap mache, sa vle di ou gen dwa travèse. Kreyòl pale toupatou nan lari a. Kreyòl pale toupatou nan lari a. Mèsi anpil tout moun ki te gade videyo sa a. Mèsi pou tout moun ki gade videyo sa a. Bondye kontinye beni w. Pataje videyo.